It's Campo. Talè, sè mama, m pa konprann. E pa tout lasent jounen y ap pote m plent pou ou. Y ap plede site non w avèk mari moun legliz lan. Te kwè m konnen w gen mari. Hein? Sa k fè sa menm? E, pastè Wozo, se pa fòt mwen non. Se vye dyab ransi a lotèl sa yo. Ou konnen l difisil yon jèn fi legliz pou l sèvi Bondye tout bon. Well, men, sè Mama, si w legliz tout bon, ou pa ka kite se dyab k ap mennen w. M p ap pran eskiz sa nan men w. Oh, ah, m p ap pran l nan men w. Paske, si w legliz tout bon, ou pa ka kite dyab ap mennen w. Papa, kisa di ankò depi yon moun ap bay manti? Bon, yon moun k ap bay manti, dapre Jan 8 vèsè 44, li pa lòt ke pitit dyab. Ki fidèl yo k ap jwe bòlèt? A, yon fidèl pa gen dwa nan jwe bòlèt, yon pastè. Yon moun ki legliz pa gen dwa ap jwe bòlèt. Daprè labib toujou, li pa lòt ke pitit dyab. Li pa se pitit dyab? Oh! Gad kòman Ednaïli frekan. E pa son pèmèt ou ye. Bon wap jwe bòlèt wap bay manti. Oh! E pa Ednaïli son soumoun ye. Gade al fout bouton kote w chita. Ki bòlèt nou jwenn nan pòch ou? Well, sa son bèl cheve. Oh shit! Oh shit!